Ou wè nan kay sa la, on sèl desizyon m ka pran. E tann li pa la, nou gentan konnen l pa konn chita nan kay. N ap pran ti malèt kòb la, n ap pote l ban mwen. M gentan santi m pa ka chita la ankò. Zansèt, kòman w ye? Oh, tann dat m pa wè w kouzin. Ou annik parèt, ou pa menm di bonswa menm. Se sa k bèl nan men zanmi m nan la, menm sa nou pa salye zanmi m nan. Ah, m konnen. Depi lè tonton m mouri an m pa janm wè w. Sa w regle menm, sa w fè? Zansèt, an palan de sa, yon bagay m te vin di w tou wi. Oh, anben tou di m li tou lage l nan kòlèt mwen. Zansèt, ou konnen depi lè papa m mouri an Richard fè nou pase mizè. Jan Richard fè nou pase mizè a? Ou konnen depi lè papa m te mouri an l te kite yon ti malèt kòb anndan chanm li an pou nou. Chak kan nou mande Richard kòb pou n achte yon bagay, l ap fè nou pase mizè, li pa vle ban nou. Kijan Richard fè n pase mizè a? M pa renmen lè bagay sa ap sot nan bouch ou menm. Ki Richard? Anben papa sa e sèl pou Richard l te ye? Ou konnen chak lè nou mande l kòb pou n achte yon bagay, l ap ba nou gwo kalòt. Ou wè nan ka sa la, yon sèl desizyon m ka pran. E tann li pa la, nou gentan konnen l pa konn chita nan kay. N ap pran ti malèt kòb la, n ap pote l ban mwen. N ap pote l ban mwen, kounye a chak lè nou bezwen, kounye a mwen m ap ba nou. E sa k pi rèd la, nou gentan konnen misye yon nèg ki sadik. Fò nou gen kran, lè l mande nou pou li, pou nou di nou pa konnen. Sa w panse nan sa Sonsonn di a, sè m? A wi sè m kanpe dèyè sa Sonsonn di a wi. Fò nou fè on jan nou retire malèt la wi. Li mèt ap bat nou, mèt ap tchwe nou, fò nou retire malèt la nan kay la sè m. Ah ok, m ap poze nou yon kesyon. Èske l lakay nou an pou le moman la? Non, pou kounye a li pa lakay la. Sa vle di la, si w vle, n ap gentan tou al dèyè l kounye a paske li pa lakay la. E pa mwen pou ki vle non, depi w sou sa la, ou mèt tou al dèyè l ban mwen. Mwen menm m gentan sou sa wi. A ben ok, n ap tou al dèyè l kounye a paske li pa lakay la. Anben ale vit paske nou gentan konnen misye menm ke l sòti, li pa renmen chita nan kay men yon kadè l ap parèt si nou vle nou mèt tou al dèyè l depi kounye a. Anben ok, ale vit wi.